An pasan sista, ou konnen m byen sonje manmi. Ou sonje manman. Se akoz de ou wi ki fè m nan eta sa. Ou fè manman m pati kounya ou gen kilo w ap vin tou sonje manman. Sa w ap di konsa? Manmi te vle pati. Manmi te vle pati. E ou menm wi ki fè l pati. Ou menm ou vann tout bagay anndan wi. Kounya ou gen de kilo kounya w ap vin di. Ou santi nou menm. Si manmi te la, ou panse nou t ap nan achte manje kounya? Li t ap Nou t ap toujou fè paske ou menm, si manmi te la m gen enpresyon menm manman w t ap vann. Pa di sa, ou menm m t ap vann, m p ap vann manmi. Ou t ap vann wi. Mwen t ap vann. E a mwen. Pa rele manmi, ou vin voye kòb pou nou achte chèz. Ou pa ka rele l tou, ou pa gen telefòn. Ou menm ki pou rele l ou pi gran. Mwen ki pou rele l ou pi gran. Se ou ki te vann tout bagay yo, kounya ou menm w ap met kat nan telefòn ou pou rele manman. Pa rele l pou ou l ap pi mal, e ou ki pase tout tan w anndan kay mwen e deyò m pase tan m. Bravo. Kote ou p ap chita? Bravo. Ou stupid twòp. W ap pale de non ou fè apeti mare. Wow, gade de bèl timoun mesye. Shit. Pwochèn fwa m wè fò m ta kanpe pou m pale. Sa enterese m wi, ti wouj la. Minimize l? Ouff, anfen, bagay la domine m. Sista, kòman w ye la? M anfòm, m andan men ou menm kòman w ye? Mwen anfòm, wi cheri a. M anfòm. Kòman w te dòmi? Ou anfòm? Ah, ou konnen, nou la, n ap fè vye rèv pitan m. Ou konnen, bagay yo e konsa yo ye. Mezanmi sista, sa k pase granm maten sa manman mete w al janjanm sòti al janjanm, bagay yo pa t konn fèt konsa non. Yo soti? Wi, yo soti, m sot nan chanm manmi m pa wè manmi, m antre nan chanm janjan m pa wè janjan. Woy, enben ou konnen m te nan douch lan, m pa wè si yo te sòti non. Piga s on konplo k ap mare sou do m la paske bagay yo pa konn fèt. Konplo menm anndan kay la y ap mare sou nou? Wi, li kapab paske janjan lè w wè l poze l pa ka pale a zenga kanba ke m konnen. Pa manti vre non paske sa m wè m te fè lè manman m te voye m al achte zaboka jan m wè yo te manman m te pran do m li te pouse m nan humm bagay sa pa senp non. An pasan se sa k pase w pa ekri mwen maten an. Ah pitan mwen se m di w sa k ap pase m humm anfen. Enben esplike m se sè w mwen ye. Ou pa sonje mesye m te pale ansanm avè l lan, Chany lan? Sa m te di w voye anlè m pa atrap li an. M sonje, sa pase. E li menm wi k ban m travay lan. Sa m ta fè la? M te di m ap rele Kim nan, bon m tou pwofite rele l pandan m nan lari an. Epi pou m konkli tout bagay ansanm avèk li. Wi, alo? Kim nan, wi, se Samantha. M panse w wè kiyès. Egzakteman. M bezwen w paske se trè enpòtan. Dakò, mwen pa twò lwen non, m panse mwen. Non, nou pap ka pale nan telefòn nan non. E mwen deja kalme, donk ou mèt vin kote m lan epi pou n ka pale, dakò? Dakò, babay. Sòti m la sista. Lè m di w sa m pa alèz nan travay la. M pa alèz menm. Non ou pap alèz vre bon si ou esplike m jan de istwa sa ou pap janm alèz. Oh lè m di w sa m E kounya sa w fè menm sa w ap fè? Ah! M pa santi m alèz nan travay la. Lè mesye a pale ansanm avè m, m oblije tèt mwen m ap souke m rete tèt anba. M pa alèz nan travay la, m ap kite travay la. W ap kite l ou jwenn lòt? M poko jwenn lòt non men ou konnen. Pou moman sa. Anvan m fon kite l, m ap swiv, m ap swiv pou wè, men si m di w m alèz paske jan m te imilye mesye a, m gade l depi latèt o pye, zèl soulye k te nan pye l, ah! Ah, ou anvi wè m? M pap ka fè foto a pou kont mwen manmi paske w pap wè tout kò m, se ti bout anlè m sèlman w ap wè. Enben ok manmi, m pral sòti nenpòt m jwenn m a fè fè foto a pou mwen m ap voye ba w dakò? Love you mom. Sa k gen la patnè? M la wi men. Manman pa fè manje? Manman m pa fè manje tou non. Sa l ap fè nan kay sa? Depi maten m grangou la, depi maten m pa manje. Manman m pa fè manje, manman w pa fè manje. Enben ann sot deyò a menn. Sa nou jwenn n ap pran. Enben ann al non. Mwen pa nou ka renmen ti sèvis, ti sèvis. On ti foto m t ap di nou fè pou mwen, si gen yon ta vle bay li a doktè wi. Mwen montre ki rele telefòn pou mwen wi mwen. Men ti wout la.